On levanjil ki pa pè moun. On levanjil ki pa achte figi moun. Woy! On levanjil ki pa gen visye, pa gen vòlò ladan l. Menm si polisye yo, nou pa gen ayayay. Kèlkeswa inite lapolis la. Pastè Amel te di nou pa gen papa. E m ap redi l ankò ce matin. Polisye yo pa gen papa. M pa di nou p ap janm gen papa non. An atandan, yo pa gen. Jou polisye yo gen papa m ap konnen. E tout nasyon ap konnen. La loi de l'équipe. Se sèlman an Ayiti, nan kò polis la m pa wè la loi de l'équipe. Lè yon polisye mouri, kò polisye a pa fè anyen. Se de bagay. Oubyen l pa t janm nan kò a, oubyen yo dakò pou y al pran direktè lapolis la tou. Nan kò a, polisye egal polisye. E m pa janm tande, m pa janm tande mesye dwazimen yo pale pou polisye yo. E kòmsi polisye yo pa nan dwazimen. E kòmsi yo pa moun. M pa janm tande yo pale pou fanmi yo. M swete polisye yo gen tèt. M swete yo gen latèt. M swete yo gen papa. Lè yo nan pwoblèm, lè yon polisye tonbe yon kote li nan pwoblèm, li pa bezwen fè de kòl non. Yon sèl kòl la sifi pou ta gen polisye ki blayi nan zòn nan. Arete sa w jwenn. Lè fini pita n a lage yo. E sa yo rele yon arimaj. Ou pa oblije renmen m. Men w oblije gade sa k ap fèt ki dwat la. Ou pa oblije renmen m. Moun pa plase pou tout moun renmen w. Pa ekri. Men w oblije wè sa ki dwat la pou w apwouve l.